Premyèman, nou pral mete men nou ansanm devan kè nou, tankou sa. Senyè, mwen vin jwenn ou jodi a, avèk espwa nan kè m ak lafwa sou bouch mwen. Mwen konnen ou tande chak lit, chak rèv mwen kenbe sere. Mwen mande w kase tout chenn k ap bare m. Louvri pòt pèsonn pa ka fèmen. Vide favè ou sou lavi m, sou fanmi m, ak sou peyi. Senyè, lè bagay yo sanble enposib, fè m sonje anyen pa twò difisil pou ou. Fòtifye lafwa m lè m santi m fatige. Ranpli m ak kouraj lè m santi m fèb. Leve m lè m desann, epi klere chemen m lè m pa ka wè kote pou m ale. Mwen fè w konfyans pou pwovizyon, pwoteksyon, ak lapè. Mwen priye pou inite nan kominote m, gerizon pou nasyon, ak espwa pou chak kè an Ayiti. Se pou gwo chanjman ou an vini, Senyè, pa sèlman pou mwen, men pou tout frè ak sè m yo. Mèsi paske ou tande priyè m. Mwen konnen ou ap travay, menm lè m pa ka wè sa. Nan non Jezi, amèn. Kenbe fèm. Gwo chanjman ou an ap vini.